Bon, yo byen. Nou aktyèlman, kòman stad sa rele? State Farm Stadium. Bon, m ap mande vrèman dèfwa lè n antre nan stad sa, si se peyi nou ye. Se yon stad de 80 000 plas anviwon, avèk mwen 1, 2, 3, 4, 5, 6 etaj de chèz, de tribin. Stad la antyèman kouvè e klimatize paske tanperati sa li ale ozanviwon de 44, 45 degre. Ouh, bagay la di. Pa gen mwayen donk pou yo, wi, wi, wi. Sa m gen enpresyon ke yo pa bezwen al nan syèl pou yo fè lanfè. Yo ka tou mennen w la epi lè w fon pèn, yo pa bezwen vin bay. Tèlman fè cho. Dayè, ou pa wè moun toutafè nan lari. Donk, n ap fè dènye antrènman nou. Daprè règleman an, se 1 èdtan dantrènman nou gen dwa sou teren an e 15 minit dechofman, e 15 minit dechofman akote teren an. Donk, nèg yo ap eseye eksplwate lè sa a o maksimòm pou yo fè rekonèt yo. Se petèt de ou twazyèm fwa nan listwa nou pral jwe nan yon stad osi grandyoz, petèt a Minik an 74. M sonje n te pèdi devan Meksik gen kèlke zane de sa, 4 0, se te Atlanta. Lotrejou, nou te jwe nan yon gwo stad tou a Houston. E jodi a, nou la. Nou la, n ap fè dènye antrènman, premye dènye antrènman dayè, piske se avan yè nou vini, vwayaj la te trè long. Yo te konsakre li a rekiperasyon e repo. Se premye, donk, antrènman ke jwè ap fè. Bon, dan lansanm, moral yo trè, trè bon. M wè yo byen manje, yo byen prepare, epi lapeti vyen an manjan. Se vre ke Meksik se yon nivo de foutbòl ki de lwen depase nou. Meksik se yon bidjè kanmenm de prèske 900 milyon dola kòm federasyon. Se yon federasyon ki gen djèt prive li, ki gen lotèl prive. Lè m di w djèt prive a, gwo, gwo djèt ou konnen yo. Se yon federasyon ki gen de sponsò enòm. Yo gen yon kontra avèk Adidas de 100 milyon de dola. Yon kontra dayè ke yo ogmante, yo mande ogmante piske yo vann 60 milyon mayo ekip nasyonal la pa ane. Si w imajine yo touche 5 dola pa mayo vandi, ou imajine ki gwosè mwayen. Men malerezman, erezman pou nou, sur le terrain, la balle sera ronde pour tout le monde. E mesye yo, kontrèman aux années d'avant ou des faits passés, mesye yo rete lwen de tout pale konn fèt, prim, pa prim. On a des leaders nés dans l'équipe comme Placide, comme Nazon, comme Placide Nazon, comme Hervé Bazile, qui est un petit peu plus âgé. Le reste de l'effectif, c'est des jeunes, des joueurs très, très jeunes. Donk, yo gen yon bon mantalite despri e yon espri de konbativite. Answit, m ta ka di w, Guerrier, nou te fè efò ane sa a. Nou fè yon preparasyon, donk, grand ekip. Nou kòmanse preparasyon nou anvan tout moun. Nou kòmanse preparasyon nou 25 me e nou kòmanse Gold Cup la 16, sa di prèske 22 jou avan. Nou te tyen aske nou mennen tout moun yon nivo de fòm, nivo de fòm. N al antrene lan pli gran sant dantrènman ki te gen Ozetazini, se lan Bradenton. Nou jwe dan de gran stad pou n t abitye. Nou jwe a Robert Kennedy Stadium kont Salvador. Nou fè yon lon vwayaj o Chili paske nou te bezwen rankontre yon ekip ki gen stil peyi Amerik Santral yo. Donk nou te rankontre Chili. E de Chili nou rive Costa Rica, kote nou rive 8 jou avan pou n te ka adapte nou a Costa Rica, a peyi a. Nou fè anpil efò tou lan envestisman kalite manje yo. Nou mete yon enòmeman de varyasyon lan meni an, ki fè gen nèg ki mizilman lan ekip la kòm Nazon, li gon jan l manje. Gen nèg ki abitye a Lewòp avèk salad yo jan manje. Men gen nèg ki soti Pòtoprens, ki grandi Pòtoprens e ki toujou atache a diri yo. Gen jan yo manje. Nou mande, nou bay antrenè a tout sa ke l te mande. N achte, gras a FIFA ki te ban nou pwogram pou sa, n achte 80 000 dola de materyèl medikal, paske youn nan pwoblèm ki fè jwè yo konn pa renmen vini, se ke lè yo konn blese, nou pa gen, nou, kòm ta di w, radyografi a an pàn Pòtoprens, lè l ale radyològ la pa la, ou pa gon moun ki vin fè yon sèvis, donk n achte tip daparèy sa yo pou seleksyon nasyonal yo, pou nèg la jwenn menm nivo de swen ke l abitye jwenn aletranje lè l ap jwe an pwofesyonèl. Nou ba antrenè a, l te mande nou antrenè de kou fran, de touch, de kònè. Se youn nan gran espesyalis ki gen an Frans. E nou te ba li li, se li ki te montre astis ou wè ke te pèmèt nou egalize devan Bèrmid. Nou ba l yon preparatè fizik ki se yon pwofesè a linivèsite de Montpellier, ki trè trè koni. E nou mete yo nan pi gran otèl ki genyen yo, vrèman otèl ki pi gran yo. E nou kanmenm mete yo dans des conditions de haut niveau. Sa vle di, prezidan, dèyè viktwa sa yo, dèyè jwa sa yo ke n ap viv isit ann Ayiti e menm konpatriyòt ki nan dyaspora, se tout on estrikti, se tout on apareyaj ki dèyè sa. Wi, wi, paske gen anpil jwè n al tcheke, pa egzanp, m ta ka Bazil ki jwe avè nou, lè n al mande yo pou jwe avè nou, yo souvan vin gade estrikti nou, yo souvan vin di, a, la a p ap bon pou yo. Imajine yon lè, yon jwè ki te vin jwe avè nou, ki te Romain Genevois, li blese nan stad la, nou kouri Sen Franswa de Sal avè l, te gen blakawout, nou tann yo limen aparèy la, yo voye chèche teknisyen radyològ la lakay li. Lè l vini, malerezman, lè n rele doktè a pou ta vin entèprete, doktè a di nou ti jan twò ta, l p ap sòti. Depi lò, piske n pa respekte pwotokòl an matyè de swen, lòske swen imedya, lòske jwè a blese, li pa vini, li pa di n se pou sa, men n santi se pou sa. Gen de jwè ki mande w enpe plis ke nòmal, li fè l. Bon, nou te egzije Konkakaf ke l ofri ekip yo yon estrikti de tout premyè elit. Pa egzanp, m ka di w, premye vwayaj yo, dezyèm vwayaj nou soti New York, n ale, soti Dallas ale New York, yo ban nou avyon, bon, Henry, m pako janm wè avyon sa. Se yon avyon, yo di m se jwè NBA ki vwayaje ladan li. Se yon avyon 183 plas, men yo mete syèj pou 48 moun. Tout moun gen fotèy ou, tout moun gen tab pèsonèl ou, tout moun ka lage kò. Bon, sa yo, nou pa, e yo menm Konkakaf peye pou kantite, ou peye pou rès yo. E lè jwè vrèman, m pa bezwen pale w ki kalite sèvis y ap ba ou. Tout sa w mande nan avyon an, depi l pa alkòl, w ap jwenn li nan avyon an. Se trè byen, e m panse se sa k fè jwè yo, yo motive de jou an jou, yo diskite antre yo, yo pale antre yo. Epi kòm m ta di w bizareman, bizareman e paradoksalman, sitiyasyon peyi a konstitiye yon lòt motivasyon. Chak fwa yo tande gen bann nan lari, chak fwa yo wè, pa egzanp, yon moun ki pa enterese lan spò tankou w, ki pa lan spò tout tan, ki enterese lan spò men ki pa enplike toulèjou, chak fwa yo santi gen yon moun ki enterese, lè w montre imaj moun yo lan lari, mwen imaj yo ap pete, yo gen yon motivasyon ekstraòdinè, yo santi ke kòm jènjan, yo gen yon responsablite pou yo ta bay. Yon pèp ki an difikilte, yon pèp ki mati, yon pèp ki lan dout, yon pèp ki lan soufrans, ebyen yo gen yon motivasyon pou yo wè si yo ta bay motif de jwa sa. Ça va être une citadelle demain face au Mexique, men w a imajine nan nivo nou ye a, nou gen kouray, fizik nou bon, jwè nou yo abitye kanmenm, tout abitye jwe gwo match. Epi an foutbòl, lè w rive nan faz sa, on n'a rien à perdre, yo pral bay tout sa yo kapab. Antouka, prezidan, m ap di w ke viktwa oubyen prezans seleksyon nasyonal lan nan Gold Cup lan, prestasyon yo, li genyen de enpak vreman, vreman pozitif sou peyi an. Mwen santi ke Ayisyen an jodi an, li menm bay tèt li yon trèv, paske l di, la a gon bagay ki pi enpòtan pou mwen, il y a la sélection nationale ke m dwe swiv. Fò m di w, deba sou kesyon Ayiti jodi an, an matyè de seleksyon nasyonal, foutbòl, prestasyon, li yon ti kras pa bay tan pou politik fèt. Il est si vrai, m ap anime yon emisyon politik, ou wè jodi an, depi talè a m nan spò la, jiskaske m vin jwenn avèk, sa vle di ke sa kanmenm enpòtan. Men, m ta ka siyale w, Henry, se kanmenm yon ti boustè. On a une délégation du gouvernement qui vient d'arriver, ki konpoze d'anbasadè a Washington nan. Mwen kwè ke yo gen minis dè zafè etranjè la ki vini. Yè maten, prezidan de la Repiblik la te rele gwoup la. Apremidi a, m panse l te rele, l te fè yon ti pale avèk Nazon. M pa konnen. E li te mande m kisa k te genyen. Mwen te di li, bon, nou gen yon reta, yon reta eksplikab lan prim, paske ou pa konnen nou gen yon prim pa viktwa, nou gen yon prim pa kalifikasyon. Donk, yo kalifye pou premye, pou dezyèm tou, yo kalifye pou demi final. Nou gen 2 gwoup prim la, plis nou gen pèdiyèm yo, ke nou te ba yo deja, gras a asistans ke nou te resevwa yo. Men sitou, nou gen prim de viktwa. Apre match la, si w wè m te lan vestyè a, m ap ponpe, se ke yo di m prezidan, bagay la triple. E mwen, m pa ka di l pa te vle ke yo travay pou sela. Donk, prezidan an voye yon prim espesyal ba yo. À mon avis, ki byenveni, yo kontan prim nan. Nou mete l sou bank yo maten an. Nou pa t vle resevwa l an kach, nou te eksplike gouvènman sa. Nou prefere ke l al sou kont nou e nou depoze l sou kont jwè yo. Nou depoze l. Parole a été retenue puisque nou pale de sa yè maten e apremidi a se anbasad Dayiti ki di n ke l depoze l nan kont nou. Bon, depi apremidi a nou kredite kont jwè yo de 4000 dola la. E m panse demen maten lè yo leve, si yo pral gade nan ATM, y ap wè li. Cela devrait, yo gen anpil depans kanmenm. Yo gen madanm, yo gen pitit. Wi, se vre. Yo gen pou yo rele fanmi yo, yo gen pou yo rele, paske yo tout pwofesyonèl, men se de pwofesyonèl pòv. Se pwofesyonèl k ap touche apèn salè epi yon ti ale mye. Pa gen gwo gwo mwayen. Nou pa gen jwè nan Real Madrid, ni nan Barcelone, ni nan kote gen anpil zewo nan kont moun yo. Men sa ap vini, sa ap vini, sa ap vini. Nou swete sa. E n ap travay avèk plis jèn yo. Ou ka tande yon nouvèl, yon bòn nouvèl, yon move nouvèl pa sou, yon bòn nouvèl pa souvan sèl, w aprann siman ke nou te gen pou nou te resevwa yon tounwa lakay nou, Suriname, e ki lòt ankò, Grenada, avèk Cayman Island. Nou t ap resevwa du 15 juillet au 24 juillet. Malerezman, e bon, nou pa plede vrèman paske nou santi sitiyasyon lakay nou pa bon. Men FIFA deside retire tounwa a lan men nou. Yo bay Cayman Island òganize li. M swete ke petèt Ayisyen antre yo ya jwenn yon antant sè pwochen jou. Ya wè ke n ap pèdi anpil, n ap pèdi avyon, n ap pèdi touris, n ap pèdi ete a, ke tou lè sektè, kèlkeswa lè divèjans, ya antann yo pou nou pa pèdi benefis Lig dè Nasyon. Ka si n pèdi gèrye Lig dè Nasyon an, premye konsekans l ap genyen, nou tou elimine pou Koup di Mond 2002 a. Paske se klasman Lig dè Nasyon an, nou antre lan premyè divizyon Lig dè Nasyon. Nou genyen tout match nou yo, nou se premye kalifye sur 34, men Lig dè Nasyon an, se 8 premye Lig dè Nasyon yo an 2021, se 8 premye sa yo k ap pral diskite tou final kalifikasyon Koup di Mond lan. Donk, si w pa jwe Lig dè Nasyon, ou pa lan Koup di Mond, nou deyò pou dèzane. E yo santi ke nou bezwen bourad, m ka anonse w nouvèl ankò an primè, nou poko soti nòt la. La FIFA tèlman, tèlman kontan ke nou bagay, ils ont accepté, bon, m konnen Ayiti yo ta kapab, paske yon anpil pale ap fèt, anyen pa fèt, la FIFA va envoyer une compagnie d'ici la semaine prochaine k ap ranplase pelouz stad Studio 14. Bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl. FIFA, se yon operasyon k ap koute FIFA apeprè 300 000 dola. Bon, li te vle peye konpayi an premye pati kounyela, yon dezyèm pati an novanm, men n ensiste, nou di ke n ap jwe an septanm, nou ta renmen gen teren anvan, donk yo dakò prensip bay peye teren an anvan sa. Donk an prensip a la fen de jiyè, sòf ke ki ta kap anpeche si pa gen pwoblèm. Se sèl sa yo mande Ayiti kòm kontribisyon pou teren an fèt vrèman, se garanti sekirite konpayi, yon konpayi olandèz k ap vin enstale pelouz la, se nou k ap responsab sekirite non sèlman ouvriye etranje yo, men egalman ouvriye ayisyen k ap gen pou travay avè yo pou yo mete yon nouvèl pelouz. Trè byen, mwen, prezidan, m konnen ke ou gen anpil aktivite. M konnen ou gen anpil aktivite, mwen gade imaj yo, spò, notamman le football ki se spò wa lakay nou, imaj la te klè, m ap gade de moun, de moun de la klas, pa egzanp, k ap desann machin yo, k ap bay, menm ti mesye ou wè nan lari yo, abityèlman mesye lari yo, genyen yon senbyoz, gen yon sètèn amoni samdi ki sot pase la a, ou santi pa gen Ayisyen anwo, pa gen Ayisyen anba, se tout moun k ap met ansanm. Jodi a, kisa, kisa, kisa foutbòl la jodi a ka pèmèt ke jan nou kòmanse konprann Ayiti wè a, yon ti mesaj pou chak grenn Ayisyen k ap koute la e atravè spò sa a. Yannick, ke Ayisyen yo sonje sa Lalmay de Lès a son epòk ete. Tout moun te respekte Allemagne de l'Est. Gade ou menm Guerrier ce que le Brésil est. Menm si w pa fanatik Brezil, men peyi pa m nan, ni ou menm dans le monde entier, ke apa depi moun nan di Brezil, yo gen yon ti respè pou li, se gras a sa foutbòl li te fè. E m panse lan moman nou ye a, kote jèn yo dezespere, kote yo pa gen espwa travay, kote yo pa menm gen bon jan lekòl pou y ale, Si nou te kapab reponn a objektif a, à savoir développer le football, l'apporter à l'ensemble du pays et changer le pays. Se nouvèl vizaj FIFA bay. M panse akademi nou fè Kwadèboukè ki a la baz de tout sa yo, m panse si n ta gen mwayen pou n ta fè 12 konsa, 10 konsa nan chak depatman, e si n ta ka mete menm nan chak vil, ki ta fè non sèlman foutbòl men fè lòt spò yo, nou t ap gon lòt jenès ki t ap bon nan foutbòl, ki t ap bon nan baskètbòl, ki t ap bon nan volebòl, ki t ap bon nan jido. Men sitou nou t ap gen anpil jèn ki t ap gen bous Kanada, bous Etazini. Menm si yo pa jwe nan ekip nasyonal, menm si yo pa vin gran jwè, y ap kapab fè dè etid a bon mache, piske Etazini se yon peyi ki ka absòbe nenpòt 200 a 300 mil bousye, sitou pou foutbòl ke yo vle fè, ke malerezman yo pa toutafè domine. Mesaj la serait ke moman sa yo nou ka viv yo pi souvan, nou dwe viv yo souvan. Pa gen anyen k diferansye nou, nou youn de lòt. Menm si youn yon ti jan pi klè, se Ayisyen nou ye. Menm si youn ti jan pi nwa, se Ayisyen nou ye. Menm si nou pòv, men pòv la pa ere, menm jan gran nèg la k di l gen lajan, li dwe rann kont ke l'argent ne lui donne pas le bonheur lorsqu'il y a tant de pauvres k ap soufri akote de li. E m panse se nan sans sa pou nou tout ka di, ann fè yon ti efò, ann nou mete ansanm. Tu t'imagines, nou, tout sa nou fè la pou nou bagay, apa de ti sa gouvènman an vin ban nou o dènye moman la, apre kalifikasyon premye tou la, tout se gras a ti rezilta nou fè ke etranje yo, FIFA, Concacaf, Concacaf lan One Concacaf, FIFA lan FIFA Forward, yo pèmèt nou fè kèk ti bagay. Men ke de choz nou ta fè. E m ta ka di w gen anpil Ayisyen ki ann Ayiti ki gen talan pou ta jwe nan nenpòt peyi. Si n te gen posiblite voye al antrene pli souvan aletranje. M pa bezwen pale w ke kantite gran jwè nou genyen ki ta kab ede Ayiti tou. M ap pran nou gen jwè nan Manchester City, nou gen jwè nan Arsenal, nou gen jwè nan Celtic de Glasgow, nou gen jwè nan Hertha Berlin, nou gen jwè nan Paris Saint-Germain. Yo tout, yo tout. W ap sezi sa, Henry. Yo vin souvan ann Ayiti. Si w tande pla, si w tande Bazil k ap pale kreyòl avè w, pa gen okenn diferans ant pa m nan e pa w la. Yo gen tout gen Ayiti a nan san yo, sòf dèfwa fò gen lanmou. Fò nou youn renmen sa, fò nou youn renmen lòt. Lanmou an se sa n bezwen pou n ka renmen. Antouka, m ap ajoute. Gen jwè k mande pou yo vin jwe pou Ayiti. Gen Ayisyen ki di yo pa vini. Si w vini, y ap fè wonga dèyè w, retire talon w lan. Y ap vòlè talon w lan, mete l nan pye yon lòt. Sa p ap sèvi moun anyen. Sa p ap sèvi moun anyen, paske si nou kab konprann ke jan moun yo fete avan yè a, ke n ka gen menm fèt sa yo, n ka fè l pou n fete de bòn choz ke n reyalize, bòn wout, bòn lekòl, bòn inivèsite, e bòn bagay, nou panse pa gen anyen, anyen. E lavi est très très courte. Si n konprann lavi a, bagay mwen, yè m te ti katkat, epi kounye a mwen se nan bonswa dam mwen ye. Se les vieux jours ke m ap veye. Donk, pa pran lavi a twò o serye, pran le temps de vivre youn avèk lòt nan lanmou, epi n ap wè ke n ap ka viv byen ansanm. Gade kote n ap viv la, m pa kwè. Nan stad la kote m ap pale avè w la, m pa imajine m ke yo panse pou moun konsa. Yo panse pou moun yo an tèm de moun. La, tout, tout, tout bagay, ou santi yo panse pou moun, yo panse pou moun yo byen, pou moun yo pi bagay. Se petèt nosyon sa a ke n ap gen. M remèsye w anpil dèske w te ban m ti opòtinite sa a. Wi, men prezidan, prezidan, m pa ka, m pa ka, prezidan. Aprèmidi a, fè yon ti lapriyè. Fè yon ti lapriyè pou nou paske on va attaquer une citadelle. Prezidan, prezidan. Une citadelle ki gen tout chanpyona pou li. Wa imajine chanpyona fèt, se pou Meksik li fèt. Tout kote n al jwe yo se pou Meksiken li ye. Kote n ye isit la ou gen dwa peye a peso. Ou wè kote n ye la a lan Phoenix, ou pa bezwen dola pou achte, ou gen dwa peye a peso tèlman Meksik se mèt peyi a. Prezidan, prezidan. Se yon chanpyona yo fè pou Meksik. Prezidan Jean Bart, e sa k fè jisteman mwen pa t ap ka kite w ale paske mwen konnen yo anpil, yo vrèman anpil aletranje, yo vrèman anpil tou Etazini Damerik. Dayè yo pwouve l nan New Jersey deja. Mwen sezi m wè Houston, drapo ayisyen, ayisyen soti tout kote menm nan eta Florid vin jis Houston vin sipòte nou. Yo anpil k ap koute nou la aswè a sou Mega Miami 17 00 0 e y ap koute n tou via entènèt e plizyè rezo. On ti mo pou konpatriyòt nou yo ki aletranje, m pa t ap kite w ale san w pa fon ti pale avèk yo. Mwen di yo fèmen Mega, m pale avèk Mega, M pale avèk Alex, ki ansyen kamarad mwen lan Radyo Metropole. Nou fè lontan ansanm, non sèlman nan foutbòl, men lan bagay. Alex ap fè yon kanpay kounye a la pou nou, pou l wè kòman l ka ede seleksyon nasyonal la. L ap pou l enstale yon sistèm de buanderie moderne pou yo pa lave rad timoun yo avèk savon lave ankò. L ap enstale yon sistèm de cuisine moderne. L ap fè demach avèk moun pou enstale yon sistèm de dlo potab. Men. Lig dè Nasyon an, nou antre nan premyè divizyon Lig dè Nasyon. Nou genyen tout match nou yo, nou se premye kalifye sur 34, men Lig dè Nasyon an, se 8 premye Lig dè Nasyon yo an 2021, se 8 premye sa yo ka pral diskite tou final kalifikasyon Koup di Mond lan. Donk, si w pa jwe Lig dè Nasyon, ou pa lan Koup di Mond, nou deyò pou dèzane. E yo santi ke nou bezwen bourad, m ka anonse yon nouvèl ankò an primè, nou poko soti nòt la. La FIFA tèlman, tèlman kontan ke nou bagay, ils ont accepté, donk m konnen Ayiti yo ta kapab, paske yon anpil pale ap fèt, anyen pa fèt, la FIFA va envoyer une compagnie d'ici la semaine prochaine k ap ranplase pelouz stad Studio 14. Bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl. Se yon operasyon k ap koute FIFA apeprè 300 000 dola. Bon, li te vle peye konpayi an premye pati kounyela, yon dezyèm pati an novanm, men n ensiste, nou di ke n ap jwe an septanm, nou ta renmen gen teren anvan, donk yo dakò prensip bay peye teren an anvan sa. Donk an prensip a la fen de jiyè, sòf ke ki ta kap anpeche si pa gen pwoblèm. Le sèl sa yo mande Ayiti kòm kontribisyon pou teren an fèt vrèman, se garanti sekirite konpayi, yon konpayi olandèz k ap vin enstale pelouz la, se nou k ap responsab sekirite non sèlman ouvriye etranje yo, men egalman ouvriye ayisyen k ap gen pou travay avè yo pou yo mete yon nouvèl pelouz. Trè byen. Mwen, prezidan, m konnen ke ou gen anpil aktivite. M konnen ou gen anpil aktivite. Mwen gade imaj yo, spò, notamman le football ki se spò wa lakay nou. Imaj la te klè, m ap gade de moun, de moun de la klas, pa egzanp, k ap desann machin yo, k ap bay menm ti mesye ou wè nan lari yo, abityèlman mesye lari yo, genyen yon senbyoz, gen yon sètèn armoni samdi ki sot pase la a. Ou santi pa gen Ayisyen anwo, pa gen Ayisyen anba, se tout moun k ap met ansanm. Jodi a, kisa, kisa, kisa foutbòl la jodi a ka pèmèt ke jan nou kòmanse konprann Ayiti wè a, yon ti mesaj pou chak grenn Ayisyen k ap koute la e atravè spò sa a. Ke Ayisyen yo sonje sa Lalmay de Lès a son epòk ete. Tout moun te respekte Allemagne de l'Est. Gade ou menm Guerrier ce que le Brésil est. Menm si w pa fanatik Brezil, men peyi pa m nan, ni ou menm dans le monde entier, ke apa depi w moun nan di Brezil, yo gen yon ti respè pou li, se gras a sa foutbòl li te fè. E m panse lan moman nou ye a, kote jèn yo dezespere, kote yo pa gen espwa travay, kote yo pa menm gen bon jan lekòl pou y ale, si nou te kapab reponn a objektif sa a, a savwa devlope le football, l'apporter à l'ensemble du pays et changer le pays. Se nouvèl vizaj FIFA bay. M panse akademi nou fè Kwadèboukè ki a la baz de tout sa yo, m panse si n ta gen mwayen pou n ta fè 12 konsa, 10 konsa nan chak depatman, e si n ta ka mete menm nan chak vil, ki ta fè non sèlman foutbòl men fè lòt spò yo, nou t ap gen yon lòt jenès ki t ap bon lan foutbòl, ki t ap bon lan baskètbòl, ki t ap bon lan volebòl, ki t ap bon lan jido. Men sitou nou t ap gen anpil jèn ki t ap gen bous Kanada, bous Etazini. Menm si yo pa jwe lan ekip nasyonal, menm si yo pa vin gran jwè, y ap kapab fè dèzetid a bon mache piske Etazini se yon peyi k ka absòbe nenpòt 200 a 300 000 bousye, sitou pou foutbòl ke yo vle fè, ke malerezman yo pa toutafè domine. Mesaj la serait ke moman sa yo nou ka viv yo pi souvan, nou dwe viv yo souvan. Pa gen anyen k diferansye nou, nou youn de lòt. Menm si youn yon ti jan pi klè, se Ayisyen nou ye. Menm si youn ti jan pi nwa, se Ayisyen nou ye. Menm si nou pòv, men pòv la pa ere, menm jan gran nèg la k di l gen lajan, li dwe rann kont ke l'argent ne lui donne pas le bonheur lorsqu'il y a tant de pauvres k ap soufri akote de li. E m panse se nan sans sa pou nou tout ka di, ann fè yon ti efò, ann nou mete ansanm. Tu t'imagines, nou, Tout sa nou fè la pou nou bagay, apa de ti sa gouvènman vin ban nou o dènye moman la, apre kalifikasyon premye tou la, tout se gras a ti rezilta nou fè ke etranje yo, FIFA, Concacaf, Concacaf lan One Concacaf, FIFA lan FIFA Forward, yo pèmèt nou fè kèk ti bagay. Men ke de choz nou ta fè. E m ta ka di w gen anpil Ayisyen ki ann Ayiti ki gen talan pou ta jwe nan nenpòt peyi. Si n te gen posiblite voye al antrene pli souvan aletranje. M pa bezwen pale w ke kantite gran jwè nou genyen ki ta kab ede Ayiti tou. M ap pran nou gen jwè nan Manchester City, nou gen jwè nan Arsenal, nou gen jwè nan Celtic de Glasgow, nou gen jwè nan Hertha Berlin, nou gen jwè nan Paris Saint-Germain. Yo tout, yo tout, w ap sezi sa, Henry, yo vin souvan ann Ayiti. Si w tande pla, si w tande Bazil k ap pale kreyòl avè w, pa gen okenn diferans pa m nan epò la. Yo gen tout gen Ayiti a nan san yo, sòf dèfwa fò gen lanmou. Fò nou youn renmen sa, fò nou youn renmen lòt. Lanmou an se sa n bezwen pou n ka renmen. Antouka, m ap ajoute. Gen lòt mande pou yo vin jwe pou Ayiti. Gen Ayisyen ki di yo pa vini. Si w vini, y ap fè wonga dèyè w, retire talon w lan, y ap vòlè talon w lan, mete l nan pye yon lòt. Sa p ap sèvi moun anyen. Sa p ap sèvi moun anyen, paske si nou kab konprann ke jan moun yo fete avan yè a, ke n ka gen menm fèt sa yo, n ka fè l pou n fete e bòn choz ke n reyalize, e bòn wout, bòn lekòl, bòn inivèsite, e bòn bagay, nou panse pa gen anyen, anyen. E la vie est très très courte. Si n konprann lavi a, bagay mwen, yè m te ti katkat, epi kounye a mwen se nan bonswa dam mwen ye. Se les vieux jours ke m ap veye. Donk, pa pran lavi a twò o serye, pran le tan de viv youn avèk lòt nan lanmou, epi n ap wè ke n ap ka viv byen ansanm. Gade kote n ap viv la, m pa kwè. Nan stad la kote m ap pale avè w la, m pa imajine m ke yo panse pou moun konsa. Yo panse pou moun yo an tèm de moun. La, tout, tout, tout bagay, ou santi yo panse pou moun, yo panse pou moun yo byen, pou moun yo pi bagay. Se petèt nosyon sa a ke n ap gen. M remèsye w anpil dèske w te ban m ti opòtinite sa a. Wi, men prezidan, prezidan, m pa ka, m pa ka, prezidan. Aprèmidi a, fè yon ti lapriyè. Fè yon ti lapriyè pou nou paske on va attaquer une citadelle. Prezidan, prezidan. Une citadelle ki gen tout chanpyona pou li. Wa imajine chanpyona fèt, se pou Meksik li fèt. Tout kote n al jwe yo se pou Meksiken li ye. Kote n ye isit la ou gen dwa peye a peso. Ou wè kote n ye la lan Phoenix, ou pa bezwen dola pou achte, ou gen dwa peye a peso tèlman Meksik se mèt peyi a. Prezidan, prezidan. Se yon chanpyona yo fè pou Meksik. Prezidan Jean Bart, e sa k fè jisteman mwen pa t ap ka kite w ale paske mwen konnen yo anpil, yo vrèman anpil aletranje, yo vrèman anpil tou Etazini Damerik. Dayè yo pwouve l nan New Jersey deja. Mwen sezi m wè Houston, drapo ayisyen, ayisyen soti tout kote menm nan eta Florid vin jis Houston vin sipòte nou. Yo anpil k ap koute nou la aswè a sou Mega Miami 17 00 e y ap koute n tou via entènèt e plizyè rezo. On ti mo pou konpatriyòt nou yo ki aletranje, m pa t ap kite w ale san w pa fouti pale avèk yo. Mwen di yo fè menm jan a Mega, m pale avèk Mega, m pale avèk Alex ki ansyen kamarad mwen lan Radyo Metropole, nou fè lontan ansanm, non sèlman lan foutbòl, men lan bagay, Alex ap fè yon kanpay kounye a la pou nou, pou l wè kòman l ka ede seleksyon nasyonal la, l ap pou l enstale yon sistèm de buanderie modène pou yo pa lave rad timoun yo avèk savon lave ankò, l ap enstale yon sistèm de cuisine modène, l ap fè demach avèk moun pou enstale yon sistèm de dlo potab pou ke lè peyi a lan sitiyasyon difisil ke nou kapab fè l. Ebyen m panse swiv egzanp Alex yo, panse a jwèt la, panse a jwèt la. E odela de jwèt la, panse ke se peyi a k ap benefisye de sa. Aktyèlman, pawòl mwen yo tande ESPN, pa ESPN non, kòman radyo sa a te di? E Univision. Oh la la! Betiz yo di nou. Betiz yo di nou. Moun sa yo pa dwe la. Moun sa yo gen lòt bagay pou okipe lakay yo. Poukisa yo mete yo la? Nèg yo vin la, sesi, sela ba. Epi pou tande apre match la, langaj yo ap kenbe e ke ki pèmèt yo, avèk yon chèn kanmenm gen dè milyon dekout, kòman yo fè yon chanje. Le football peut changer l'image du pays e m panse nou ka itilize l. Mèsi anpil, mèsi anpil e a byento, bòn chans epi Ayiti avè w. Mwen menm ki pou remèsye w de espas sa ou ban mwen. Bon, si w te bezwen pale a de jwè, m pa non, la pa si t ap antrene la, li ti pe okipe. Antouka, Ayiti, Ayiti avè w, tout Ayiti, di mesye yo, tout Ayiti, dèyè yo, kit se Ayisyen ki isit e Ayisyen k aletranje. Men, mèsi, mèsi frè m, mèsi pitit gason m. A byento! Bye bye. Vwala, e li te enpòtan pou n te fè ti pale.